Lèzòm ap fè peche, yo pa vle repanti, yo konprann Bondye pa wè yo. Disponib e dispoze pou l negosye oubyen dyaloge ak tout moun ki genyen nan vi nasyonal nan peyi Dayiti. Kèlkeswa nan pati politik, kèlkeswa apatenans politik moun nan genyen, Ariel Henry di telefòn li disponib e li menm tou li dispoze pou nou pale, pou nou dyaloge, pou nou wè kòman nou kapab retire Ayiti nan sa l ye jounen jodi a. Pandansetan, Ariel Henry fè konnen li kondane ak tout fòs li tout zak reprezay ki genyen konsènan dechoukay, kraze brize, boule, anpil lòt deriv ankò nan 8 jou lòk ak dechoukay ki genyen nan peyi Dayiti. Ariel Henry fè konnen tout gwo manifestasyon sa yo nou wè a, tout gwo dechoukay nou wè ki genyen nan peyi Dayiti, tout zak vandalism ki genyen nan peyi Dayiti sè dènye tan, se pa koze gaz. Moun k ap dechouke kay moun, k ap dechouke biznis moun, san konte lòt bagay ankò, Ariel Henry fè konnen se yon bann nèg ak gwo zam fann fwa ki nan men yo, ki gen entansyon politik oubyen yo men politik Yo gen presyon politik. Men li pa di te nèg yo non. Òganize kokennchenn bagay sa yo. Madam, mesye, mwen menm m p ap kenbe nou twòp, m ap kite nou avèk Ariel Henry pou nou gen plis detay konsènan sòti sa Ariel Henry fè jodi a la. Frè m yo, sè m yo, chè konpatriyòt. Ok. Sa fè egzakteman 8 jou, dimanch pase, mwen te pale ak nou sou plizyè dosye e anonse kèk mezi pou n ka ale pi devan. Wi. Jodi a, devan evolisyon sitiyasyon an, mwen tounen ankò pou mwen lanse yon apèl o kalm. Se Claude Joseph, se Claude Joseph ki te la wi. Li fout Claude Joseph atè. Ansanm, nou ka chanje sa. Nou ka rezoud tout pwoblèm yo. Yo konn sa yo t ap fè a ben, chèf gang. Mwen konprann fristrasyon yo. Mwen vle di tout moun ki viktim nan dènye jou sa yo, tout moun zòt kraze bagay ke yo mete 20 tan, 30 an, tout yon vi pou yo bati, mwen konprann e mwen pataje doulè ak lapenn yo. M ap kondane ak tout fòs mwen zak brigandaj ki fèt nan diferan kote nan peyi a. Pa gen anyen ki ka jistifye kalte dega nou tout ta ka konstate ki fèt nan dènye jou sa yo. Zòt yo. Pèsonn pa ka di se pou zafè gaz yo piye biznis moun, yo kraze kay responsab politik, yo atake kay manm gouvènman an. Sa k rive, si Ayisyen te konn goumen antre yo, yo pa t gen dwa an sipozisyon, dyaspora fè kay yo Ayiti, dyaspora gen biznis yo Ayiti, yo kraze yo. Se kay gouvènman yo pou yo kraze wi. Tankou se kay w la pou yo te premye pran, yo pa pran premye kay w la. Se kay w pou yo premye ale. Ou konprann? Se kay w pou yo premye atake. Nou pa bezwen Ayiti nan tèt peyi a, agad. Sanwont. Nou pa bezwen w, nou pa bezwen w papa, ale. Sezon Nou pa bezwen w. Kilè ki te sezon siklòn? Nou pa bezwen w. Nou pa bezwen w, nou pa bezwen w. Wi, se gwo zam fann fwa sa wi, kap fè malere a soufri twòp. Se pou rache may an fè tè a papa. Nou pa bezwen w. Ale nou pa bezwen w. E pa jan de nèg sa yo nou bezwen an. Nou bezwen nèg ki serye. Tankou Jovenel Moïse. Hein, se nèg sa yo nou bezwen, yo pa nan chèche bèf la. Nou pa bezwen pa jan de nèg nou menm sa yo ki ka prezidan Ayiti a. Mesye, kote te soti menm? Kote se pa nèg sa yo asasen sa yo nou pa bezwen nan. Nou pa bezwen nou menm. Menm pou sanble dife nou pa bezwen. Hein? Menm pou sanble dife nou pa bezwen. Se pou ale papa, se pou demisyone. Nou pa bezwen w. Li pa bon pou ou. Nou pa bezwen w. Malere soufri twòp. Yo pa kap manje, timoun yo pa kap ale lekòl. Hein? Poukisa? Nou pa bezwen w nan tèt peyi a papa. Se pou rache manyòk ou bay tè a frè. Ok. Se pou rache manyòk ou. Pase ti pèp la konnen kisa yo bezwen. Hein? Pa gen lèt ankò. Nou fin chèche bèf la. Nou près lage bèf la sou vant. Nou chèche tout manmèl bèf la, nou fin pran tout lèt la. Kite rès ti lèt la pou malere yo. Kite ti lèt rasi a pou yo. Nou pa bezwen nou Ayiti. Bann asasen. Nou pa bezwen. Chèf gang. Nou pa bezwen w. Ale rache manyòk la bay tè a frè nou pa bezwen w. Ok. Ak sitiyasyon difisil pèp la, ak mizè li, pou yo voye l al fè dezòd, konpòtman sa a iresponsab. E yon jou, y ap gen pou yo rann kont devan listwa. Sa pa manti non baz, y ap pran wi. An 1804, se tèt ansanm ki te ba nou libète. Men e kounye a? An 1986, se ankò nan tèt ansanm nou te chwazi demokrasi. Jodi a, se ankò nan tèt ansanm pou nou travay, pou nou leve eskanp figi peyi Dayiti. Imaj dega ki fèt anpil kote nan peyi a fè le tour du monde sou tout rezo sosyo yo. Exactement. Li pa bèl. E se pa konsa nou pral jwenn envestisè vin kreye djòb pou jenès la. Se pa konsa n ap atire touris nan peyi a. Se pa konsa n ap transfòme ni devlope ekonomi peyi a. Tout peyi nan rejyon an ap fè pwogrè. Nan peyi etranje, m pa ka al Ayiti poutèt nou menm. Pou n angaje peyi nou an sou wout chanjman ak pwosperite. Pou sa rive fèt, m ap mande nou rete kalm. Pa rantre nan fè vyolans, nan bloke lari, ni detwi afè moun. Bra kale nan mouda w. Leta ap travay lannuit kou lajounen. Bra kale nan mouda w. Pou bloke gran aks yo. W konn jòj. Pou lavi ka reprann nòmalman. Li endispansab pou tout moun mete men. Pou nou debloke lari a. Ou si? Prese prese nan tout katye yo. Ou si? E anpeche moun tounen rebloke l yo ankò. Wi Ariel Henry. Paske gen fanm ansent ki bezwen al lopital. Gen moun ki blese ou ki malad ki bezwen al pran swen. Gen moun ki nan dyaliz ki pa ka tann ankò. Fòk machann yo ka sòti fè komès yo nan lari san yo pa gen laperèz. Epitou, kamyon yo ki pou pote gaz la. Kamyon ki te pote izo a. Misye pa. Pou y al distribiye l toupatou nan tout pwovens yo. Kamyon fatra. M ap anonse nou, gouvènman an fè anpil efò pou sa. E mwen ka di nou, gaz la disponib an kantite sifizan nan tout tèminal yo pou alimante tout ponp nan peyi a. E sa li di la wi, 6 an. Bon mezanmi, si, èske si misye pa bay gaz la, èske peyi a devlope? Si misye pa bay gaz la, yo sipoze mete dife sou misye. Sa pral fini. Ok. Mwen konte sou nou tout pou peyi a retwouve kalm li ak lapè. Ok. Pou n ka kontinye viv ansanm nan fratènite. Lekòl la gen pou louvri. Lekòl la gen pou louvri nan 2 semèn. An nou pwòpte lari a. Ok. An nou rann lari a pi si. Non. Pou timoun nou yo ka al chèche bèl enstriksyon san kè sote. Mwen ak gouvènman an limite. Men, n ap reflechi pou n gade ki kote pou nou jwenn resous pou nou elaji. Monchè, genlè se bèl pase ye mwen 2022 wi. Nou pral degaje nou pou Mèt Jan Jak pou nou jwenn finansman pou Leta ka ede. Nèg yo gen kò sou yo. Lajan ki gen pou rantre nan ladwàn mete ak pil kòb 18 septanm wi ki lage wi. Nan sibvansyon gaz la ap pèmèt gouvènman an degaje mwayen pou l bay pèp la sèvis, ede l rale yon souf. Nan nouvo bidjè 2022 2023, n ap sèvi ak lajan sa yo pou nou achte semans ak angrè e repare sistèm irigasyon yo, pou ogmante pwodiksyon nasyonal la, pou bay timoun yo yon pla cho nan lekòl la, pou n mete plis restoran kominotè nan tout peyi a k ap ka achte pwodui nan men peyizan yo, pou n lanse M ta bezwen pou fè yon egzaminizasyon nan lavi w, nan tèt ou, si w wè si w ka kondwi peyi Ayiti. Hein? Kreye travay rapidman. Di m. Fò w sa egzamine nan tèt w. Nan sa nou ye la, nan sa peyi a ap andire la. Hein? Ou pa kapab. Ou pa kapab. Se pa tankou bann asasen tankou nou. Ou konprann? Ki ka fè peyi konsa. Ou konprann? Nou pa kapab. Bay moun ki kapab travay, nou pa kapab. E Nou pa kapab. Nou pa kapab. Se vòlè n abitye vòlè. E n vòlè. E vòlè. Sa k terib la, epi nou pa prete. Nou pa prete. Ou met twòp chèf bandi, ou mete twòp kidnapin. Ok. Ou pa kapab PM, ou pa kapab bay pouvwa. Ou pa t ba w pouvwa, ou pa t yon prezidan. M wè w fè plis tan ke Jovenel sou pouvwa. Imajine w. Ou tiye nèg la, aranjman w avèk papa w, Joseph Martelly, se aranjman avè w, gon reyinyon tanzantan l ap konsa avè w, gate sa w fè yon pèp. Se yo menm k ap fè, e li menm k ap fè dezòd ankò wi. Pèp nan demokrasi, nan diyite, nan pwosperite ak nan sekirite. Afè, nan bagay sa ou sot site la, PM, ou panse ou ka sòti pèp la ladann? Bon se ou menm menm ki mete kidnapin, hein? Se ou menm ki mete kriminèl Ayiti. Ou panse sa? Hein? M poko janm wè yon granmoun sanwont ke nonm y ap rele Ariel Henry a. M poko janm wè yon granmoun sanwont konsa non. Ou sanwont anpil wi. Hein? Ou sanwont! Wè granmoun ki gen wont lan, wè li tap tou bay pou wè l ale. Paske yo pa anyen Ayiti. Fò w bay li. Humm. Di ke ou te yon doktè. Ah doktè, ki doktè te konn fè? Doktè pou te pran swen kriminèl oubyen ki doktè te ye a? Fè m konnen. Fè m konnen. Tout responsab nan sektè prive a e nan sosyete sivil la konnen telefòn mwen. Mwen pare pou m chita pale e dyaloge ak yo tout lè yo vle, Ou bezwen nèg ki pou vin dyaloge ansanm avè w la. Ou bezwen pou fè l pase tankou Jovenel Moïse. Hein? Se sa w bezwen pou nou fè? Dayè nou pa bezwen reyinyon nan men w. Nou pa bezwen reyinyon nan men w. Nou pa bezwen dyalòg nan men w. Se rache manyòk ou bay tè a. Dayè yo pa mete w prezidan. Ok. Yo pa mete w prezidan. Yo pa mete w prezidan. Epi menm sa w ye a yo pa mete w. Se ou menm ki tchwe Jovenel pou pran avèk pwòp men pa w. Ok. Malerezman, gen moun ki al piye kote yo te pozisyone davans pwodui ak materyèl pou pwoteksyon sivil ak ONG pou di te ka Genlè pa moun ki te ba w tete non, genlè chen ki te ba w tete, chen ki te ba w tete. Chen k manman w. Se chen k manman w. Se pa moun ki te ba w tete. Hein? O fon pèp ap soufri konsa, sou konsyans ou. Èske l posib? Hein? Èske l posib? Di m. Pa gen politik ladan l. Moun ki anvi pran direksyon peyi a. Montre pèp la nou gen konsyans. Montre l nou pran kal. Ou pa montre pèp la ou gen konsyans, ou gen lanmou lakay ou. Se tout maten jounen se tiye, se kidnapin, hein, fè konbinezon avèk nèg yo pou pa kite yon grenn moun an Ayiti. Apre sa, kisa w pral fè peyi a? Hein? E moun, e rès moun. Gade, ban m di w byen, ou mèt te bat ou te konplo te tiye, w ap bat pou tiye tout moun, ou pa ka tiye tout moun. Ou pa ka tiye yo. Ou pa ka fin tiye yo non. Ok. Se pa moun ki te ba w tete, genlè se chen ki te ba w tete. Chen ki te ba w tete. Granmoun sanwont, granmoun timoun. Gen konsyans. Hein, gen konsyans mesye. Hein, yon peyi ap soufri konsa, sou konsyans ou. Pakèt gwoup, bann gwoup, gwoup gang kap dirije Ayiti. Pakèt gwoup gang ki pran Ayiti, ki pran lari pou yo. Hein, se ou menm ki lakòz. Gen anpil travay ki rete. Menm bouch Ariel ap pale, li tribòka nan bouch li. Anpil. Pèp ayisyen, an nou pran kouraj nou a de bra. An nou pran desten nou an men. Men ou pa pran Ariel Henry. Gouvènman m Nou pa gen konesans, nou pa gen kè. nan lage nou nan wout. Kè nou twò di, mesye. Nou ka konte sou nou. Si se pou chanje, nou ka chanje sa. Epi ou pa chanje. Viv Ayiti, viv demokrasi ak eta de dwa. Viv libète. Ke Bondye pwoteje e beni Ayiti. Mesaj sa a se pou PM Ariel Henry avè tout asasen yo kap dechire pòv malere yo.